Medam e mesye, byenveni sou VHTC Info News Alert sou Jacques Fano TV, Radio VHTC 91.5 FM, Radio Creole 95.1 FM, HT Light Movie Productions. Nou la avè w sou Jacques Fano TV pou n pale sou reouvèti Airport Entènasyonal Providenciales la Turks and Caicos Island. Medam e mesye, premye vòl komèsyal entènasyonal antre nan Turks and Caicos Island jodi mèkredi 22 jiyè 2020 an. VHTC Info, Radio VHTC te prezan pou n te kab wè kijan sa ye nan Airport Entènasyonal Providenciales la. Medam e mesye, n ap vin avèk sa an detay pou n ap tounen toutalè. Men dabò, n ap fè w konnen ke jounal sa li menm li patwone pa Sony Store, Do It Center and Building Material, Best Taste Restaurant, Fabulous Style Barber Shop relouvri de 8 è AM pou 8 è PM. Global Advocate Solution, Best Price Tire Shop, gen sèl chak vandredi, chak samdi pou tout mwa jiyè. Medam, mesye, nou pral antre rapid pou n pale w kijan sa te ye nan Airport Entènasyonal Providenciales la. Turks and Caicos Island relouvri, medam, mesye, rive nan katriyèm faz reouvèti li, kote ke Airport Entènasyonal peyi a relouvri. Airport Entènasyonal Providenciales Turks and Caicos Island nan relouvri, resevwa premye vòl American Airlines ki se yon vòl komèsyal. American Airlines te gen 2 vòl komèsyal ki te antre nan Providenciales jodi mèkredi 22 jiyè 2020 an avèk plis ke 400 pasaje, medam e mesye. Otorite airport yo resevwa premye vòl komèsyal ki antre nan teritwa avèk yon salitasyon dlo kote 2 kamyon ponpye te salye avyon an avèk yon kouch dlo. Medam, mesye, madam Primè Sherline Courtwright Robinson fè konnen gen plis ke 17 lòt jet prive ki te antre nan teritwa a ankò. Medam, mesye. Donk otèl yo reouvri la, restoran, ekonomi Turks Island nan relanse, malgre toujou genyen 58 ka kowonaviris ki toujou aktif nan peyi a. Men otorite yo fè konnen ke fò nou pa pè, fò nou degaje nou pou nou abitye avèk kowona epi tou pou nou viv ansanm avèk kowona pami nou, men fò nou pran tout prekosyon avèk tout pridans pou nou kontinye swiv yo kòmsadwa, medam, mesye. An menm tan, medam, mesye, genyen kominote kretyèn nan Turks and Caicos Island ki te òganize plizyè seyans, te gen plizyè gran bishop nan vil la. Te gen bishop Brian Cox ki t al beni Airport Entènasyonal Providenciales la, medam, mesye. E ankò te genyen plizyè lòt gran lidè relijye ki te prezan pou te kapab voye dlo beni e beni Airport Entènasyonal Providenciales la pou fè si ke Turks and Caicos Island prepare pou konbat kowonaviris, pa sèlman nan yon fason syantifik, men nan fason espirityèl, medam, mesye, pandan ke peyi ap ouvri pou vòl soti nan Florid la, lòt kote antre nan Turks and Caicos Island, medam e mesye. Ebyen, se te VHTC Info News Alert. Sonje pou kapab abòne sou paj la oubyen subscribe sou Jacques Fano TV pou kapab jwenn tout enfòmasyon sa yo a la minit ke yo tonbe. Se te sèvitè w Jacques Fano, nou te kontan pou te kapab sèvi w. Ret branche, kontinye swiv, pataje enfòmasyon sa yo e like, mete yon ti kòmantè pou di nou kijan ou apresye travay sa. Bye bye, a la pwochèn.